Pa kite kè w twouble ak anyen. Demontre ke ou gen lafwa nan Bondye e nan Jezi Kris. M pral esplike w. Bonjou, bonswa frè m ak sè m yo, kòman nou ye? Avèk Jezi mwen anfòm, e mwen espere ke nou tout k ap gade m, k ap tande mwen, mwen espere ke nou tout anfòm pou la glwa de Dye. E n ap pwofite salye ou menm ki Ayiti, ou menm ki Kanada, o Brezil, ou menm ki Chili, Ozetazini, nou salye w dan le non de Jezi. Ou menm k ap swiv nou Gwadloup, ou menm k ap swiv nou Matinik, kèlkeswa kote ou ye a, nou salye w dan le non presye de notre Sovè nou, Jezi Kris. N ap raple w, ou gen avèk ou frè w, sèvitè Rionel, nan moman sa a, k ap pral pataje yon vèsè avèk ou pou la glwa de Dye. Nan Jan chapit 14, vèsè premye, la parole de Dieu nous dit que votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu, croyez en moi. N ap retounen kounye a ansanm avèk ou. Pa ale, rete branche. N ap pran yon kout poz, n ap retounen. Dyab di Glezi m ap manje w kanmenm. M di dyab pawòl anpil. M di sa w bezwen an, pase pou m ta ba ou l, m pito al chatre. Men m pap ba ou l. Syèl dwat li rele. Levanjil dwat li rele. Ou nan chatre a tou? Gade. Mwen menm, m pa pral nan syèl pou yon ti moman 5 minit. Gade koze. Nenpòt bagay ka mande m twòp, m chatre m fini. Wi, kraze motè a. Kraze motè a. Gade tout piston kraze nèt. Gade. Tout piston kraze nèt. E mesye, Nou retounen avèk ou pou la glwa de Dye. La parole de Dieu dit nan Jan chapit 14, vèsè premye, que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu, croyez en moi. Pa kite kè w twouble ak anyen, kwè nan Bondye, kwè nan Jezi Kris. Depi w kenbe lafwa nan Bondye, nan Jezi Kris, ou kwè nan yo, ou kwè nan pawòl li, ou kenbe men avè li, dans le nom de Jésus kè w pa ka twouble. M pral esplike w. Gen anpil bagay ki vini pou twouble w dans le monde. Ou pa wè kòman kowonaviris vini, li vin fè ravaj? W ap wè anpil pwotestan kè yo twouble. Poukisa? Yo pè. Depi w pè, kè w ap twouble. Poukisa w pè? Ou pa konfye nan Jezi Kris. Anpil pwotestan, jou dimanch yo di yo pa pral legliz. Poukisa? Kè yo twouble. Paske yo konnen ke yo ka mouri, paske yo pa konfye nan Jezi. Poutan, pandan yo di yo pa pral legliz la, lendi si Dye ve rive, y al travay. Nan travay la gen 200, 300 moun. Yo kole ansanm, yo konpare l. Yo di travay se travay, legliz se legliz. Pa fè sa. Konfye nan Bondye tande. Konfye nan Bondye e nan Jezi Kris de Nazarèt. Si w pa pran kowonavis nan travay la, se pa legliz Bondye w ap pran l. Se pa legliz la w ap pran l. Donk okontrè legliz la, lè w al legliz la ou gon maladi ou te dwe geri. Ou te dwe geri. Dakò? Vin legliz. Konfye nan Bondye ki gen tout pouvwa. O non de Jezi Kris w ap pote laviktwa. Nan Sòm 63 vèsè premye, la parole de Dieu dit, C'est lui qui guérit toutes tes maladies et qui pardonne toutes tes iniquités. Konfye nan Bondye ki gen tout pouvwa, pa kite kè w twouble ak anyen. Ou rive nan mache a, tout moun ap achte plen kivèt, ou menm ou pa ka plen kivèt ou, pa kite kè w twouble avèk anyen. Konfye nan Bondye de Nazarèt ki gen tout pouvwa e nan Jezi. Konfye nan Jezi de Nazarèt ki gen tout pouvwa. Li gen kapasite pou l kenbe w, li gen kapasite pou l mennen w. W ap gade w ap wè anpil moun kite kè yo twouble, poukisa? Gen moun menm zanmi l gen bò kote l, piske l di se li menm, li menm se lento l ye, se li pou janbe, kèlkeswa lè w vle, ou pa ka fè sil sou li, kanmenm se li pou janbe. E pa lento w ye non frè m, ou pa lento. Ou menm zanmi m, ou tande frè a di sa, ou tande sè a di sa, paske li menm, li toujou gen nan men li ka ede w. Li vire do ba ou, l fè espre, ou menm ou ba tèt ou pwoblèm paske l te di w se lento l ye e li pou janbe. Pa fè sa. Konfye nan Jezi Kris de Nazarèt. Ou p ap janbe l tande. Depi w konfye nan Jezi, Jezi ap leve w. Konfye nan Jezi Kris. Kenbe men pou n avanse. Li pa ka fè stil sou ou ankò, paske w gen yon otorite pwisan k ap kenbe w. Ou p ap pase wont. Jezi p ap kite w pase wont. Dakò? Li p ap kite w. Ou menm k ap tande m, k ap gade m, poukisa ou oblije, menm lè chèf travay la di l ap kanpe w, ou ba tèt ou pwoblèm, w ap panse, strès anvayi w, kote w pral travay, kisa m pral fè, kisa m pral ba timoun yo, ak kisa m pral peye kay la? Ou kapab panse sesi, vrèman, nou pa di w pa panse. Poukisa w oblije kite kè w twouble, sa pote w ale jis fè strès? Li pa bon pou ou. Konfye nan Jezi Kris de Nazarèt, ki gen tout pouvwa, e li menm ki gen kapasite pou mennen w, pou kondwi w, pou rive avèk ou nan plas kote l al prepare pou ou an. Gon plas l al prepare pou ou. Ban m di w yon bagay, tout sa w wè Jezi Kris di, li bon pou nou, e se laverite yo ye. 100% verite, Jezi pa konn bay manti. Jezi di l al prepare yon plas pou ou, e l ap vin chèche w. Men fò w kenbe. Lè w vivan, fò w konnen l. Si w pa konnen l lè w vivan, lè w mouri, ou mouri nèt, w ale e ou p ap janm wè l ankò. Bat pou w kenbe men avè l. E depi Jezi di pa kite kè w twouble avèk anyen, tout sa w wè k ap vini yo nan lemonn, se bagay pou ki twouble kè w yo ye, se bagay pou ki dekontwole w, se bagay pou ki fè tèt ou pati yo ye. E yo bèl, se si vrèman, men se pou yon ti bout tan. Ou menm ki kite kè w twouble, ki kite yo anvayi w, ki rantre, ki chita nan kè w, epi w bliye Jezi Kris, ou pa konfye nan li menm, ou gen pwoblèm. Konfye nan Jezi Kris de Nazarèt ki gen tout pouvwa, e ou va wè Jezi ap kenbe w kote w pa t espere w ap rive, w ap rive. Kote ou pa t espere ke w ap antre, w ap antre. Zanmi an te di e lento l ye li pou chanpye a, w ap gade w ap wè, w ap gade w ap wè, olye w janbe l, li ka tcheke w. Dakò? Li ka tcheke w. E li menm li pral di, ban m Jezi sa. Paske m pa t panse se te konsa sa t ap ye. Jezi gen kapasite, li konn mennen moun, li p ap lage w. Li di li avèk ou, l ap avè w. Tout jou yo nèt chak jou, menm jiska lafen dimond. Kenbe ansanm avè l, menm lè w al nan tonbo a. E li menm k ap avè w. Moun yo k al mennen w, k al kondwi w la, depi yo fin lage w nan kavo a, yo vire do ba ou. Kiyès k ap avè w? Jezi Kris. Men fò w te konnen l. Kenbe fèm. Pa kite kè w twouble. Ou rive nan lòj la, ou wè tout bagay yo bèl, w ap goumen, w ap joure, poukisa w pa achte sa, poukisa. Non, pa fè sa. Mari a ka pa gen pou ba w maten an, men kanmenm, dans le nom de Jésus, si w konfye nan Jezi, ou kenbe men, Bondye ap delivre mari a, l ap ba l travay, l ap met nan men l pou l achte sa w bezwen an pou ou. Pa joure l. Ou pa gen, mari pa gen pou l ba w maten an, pa joure l. Vwazen nan ap fè fèt tout jounen, achte bèl bagay, ou menm ou pa ka fè l. Pa ba tèt ou pwoblèm, pa joure, pa gonfle sou mari w. Kontinye e kenbe men, kontinye ap priye, Lesenyè kapab, li ka ede w. Pa kite kè w twouble, tande, pa kite kè w twouble. Kenbe men pou n avanse. Konfye nan Jezi Kris. Jezi pwisan, li gen kapasite pou l kondwi w. E li p ap kite tèt ou bese toutan, l ap leve w kanmenm. Dakò? L ap leve w kanmenm. Pa kite kè w twouble. Kenbe fèm, konfye nan Jezi Kris de Nazarèt. E ou va wè pouvwa Bondye. Ou va wè grandè Bondye. E ou va di, demen si Dye vle gade mwen menm. Pa kite kè w twouble non. Kenbe fèm. Dakò? Kenbe fèm. Konfye nan Bondye. E n ap retounen avèk nou nan yon lòt videyo. Que le Seigneur vous bénisse. Se la nou rete avèk ou.